Zanmi m, ou anfòm? Mwen vin pote yon ti mesaj tou kout pou ou. Konn sa m vle di w nan moman la? Sispann travay di pou fè rad ba w valè. Men li lè pou travay di pou bay rad valè. Ou konprann sa m vle di w lan? Travay di, envesti nan tèt ou, aprann pwofesyon. Al lekòl zanmi, li bonè. M pa kont ou pou mete bèl rad. Men atansyon, si kòb ou gen an, se sèlman rad la l ka achte, achte rad pou mete. Men pran nan kòb sa, envesti nan ou. Se bèl bagay lè se ou k bay rad valè, ke se rad w ap chèche pou ba w valè. Ann fè sa. Nou bezwen yon sosyete ayisyèn ki bay rad valè, men se pa rad ki pou ban nou valè. Ann fè valè tèt nou pandan n ap al lekòl, n ap edike tèt nou, n ap edike pitit nou, n ap ankouraje fanmi nou, zanmi nou pou yo al lekòl. Nou bezwen yon sosyete ki edike. Envesti kòb nan ou menm. Ok. Rad yo, yo ap fini, men sa w ap met nan tèt ou an, l ap itil ou, menm si w mouri, tras la ap rete. Se te Steker. Tchaw tchaw.